Yo, YouTube, what's up, what's up? You watching Big M TV, and you know who this is. I'm Big M. Listen, today, I'm bringing something fresh, something cool. Nou pral pale de yon atis nan HMI ayisyen an. Atis ke m pral pale jodi an de, m pral pale de, talè, anvan n antre la, gade, moun YouTube mwen yo. Thank you pou sipò yo, mèsi avèk jan n ap ede m avanse avèk chanèl la, mèsi avèk tout sa k ap fèt sou chanèl lan. Ou menm ki poko abòne, abòne, ou menm ki poko subscribe, fè sa, ou menm ki poko share yon videyo, fè sa. Paske se konsa ke ou ede chanèl la grandi. Nou wè m gen drink mwen, sa vle di gen ti bagay ki pral pale. So, moun m pral pale jodi an, li rele Widler Octavius. E moun sa, e se on chantè, e tout moun konnen l sou non Wid. Nou pral pale de Wid. Wid se yon atis ke mwen menm, lè m dekouvri Wid, m dekouvri Wid nan Zenglen. Avèk mizik ki te rele Sincerely Yours. Se nan mizik sa ke m dekouvri Wid. M pa di Wid pa la lontan. M pa di Wid pa t ap mache lontan. M pa di Wid pa t ap byen chante, pa t ap byen pase anvan. But se la m konnen li, se la m vin rekonèt kiyès misye te ye, ki kapasite l, kijan l chante, kisa l ka fè nan biznis ayisyen an. E pou m al pi lwen, m konn misye nan Zenglen, misye te vin kite Zenglen, li al fòme djaz pa l ki se rele Wid ki pote non l. Men, e sa m vle pale de Wid, m pa pral pale ase, tout moun konnen Wid ka chante. Sa m vle pale de Wid, se estrateji ke li itilize nan mouvman kounye a la pou l fè tèt li pase. Kijan? E Wid kanpe an flannè. Sa a nou mèt di l. Misye kanpe an flannè. Ou wè s on jènjan, ou wè s on flannè ki kanpe devan djaz. E sa ki bagay ke m jwenn anpil, m tande anpil moun ap kritike Wid pou misye pa abiye klasik, pou l fè bal yo, bagay sa yo. Men, anpil bagay moun yo pa konprann nan moman, gon jan pou vann tèt ou. Ann di nou wè Wid se bagay chè sèlman l mete. Si w gade bagay nan pye misye, soulye 1000 konbyen dola, 2000 konbyen dola, tenis 3, 4000 dola nan pye l, e djakèt ki sou misye yo ke nenpòt nan 800, 700, e bagay sa yo, se nan pri sa yo misye ap abiye. Misye mete anpil Gucci, misye mete anpil Louis Vuitton, misye mete anpil bagay, you know, Balenciagas and stuff, misye mete anpil, anpil bagay chè sou li. Fò m bwè, nou konnen fò m bwè. E Wid ki te vin parèt avèk yon mizik, Wid, lè Wid fèk sòti, Wid come out avèk yon bèl, avèk yon estrateji ki te vrèman, vrèman bèl. Misye kote ke l ap bay yon istwa. Misye ap pale de yon istwa kote ke se yon bagay ki te rive l, kèlkon avèk yon fanm, whatever jan sa te ye. Misye te sòti premye 2 videyo ansanm, youn ki se te Ou pa merite m, apre sa misye te lage Kole. Kole se youn nan mizik ki fè anpil bri nan ane 2021 sa. Se youn nan mizik depi l lage se gran, gran, gran koze. Mwen menm m gen yon ti pitit ki gen 3 zan k ap chante mizik sa anndan kay la isi an. Ou konprann sa m di w la, sa vle di pou montre w efè ke mizik la fè, mizik Kole a. Men, Wid ki lage, ki te fè premye mizik Ou pa merite m nan, ki te vrèman, vrèman bèl, ki t ap mache byen. Apre sa, Kole vin take off, Kole pran lari, Kole mande anraje. Tout moun se yon sèl bagay, se de Kole, Kole, Kole. Y ap chante, you know what I'm saying? E te yon bèl, bèl, bèl videyo, bèl istwa, atis la fre, atis la t ap depoze. Epi Wid tou dènyeman la ki poko menm gen 3 jou, ki gen yon afè de 3 jou depi l lage Kout Ba. Kout Ba se menm istwa k ap kontinye kote ke, you know, misye pa ka trust moun, li pran kou, e, you know, ou konn lè yon moun pran kout ba, sa vle di se menm zanmi misye, antouraj misye ki genlè t ap manje e madanm li. Ebyen, so sa vle di nou pa konn kijan sa ta prale, kijan sa te ye, men misye te pran kout ba. So, misye kontinye avèk istwa konsa, so sa vle di sa se chapter 3 an misye te bay, n ap ret gade, n ap tann kisa misye pral pote nan chapter 4. But listen, so Wid se yon bèl atis ke mwen renmen wè misye, misye vrèman, you know, kapasite li, lè misye ap pèfòme, vokal, bagay sa yo se gran, gran, gran bagay. So, fòk nou aprann, fòk nou aprann e sipòte lè yon moun ap fè yon bagay new nan biznis ayisyen an. Fòk nou aprann sipòte sa. Paske nou pa ka rete pou n ap pran menm bagay lan chak jou, se Gazzman Couleur, Arly Larivière, you know, Pipo, mete bagay. Sa se yon new generation nou ye, gen yon bagay diferan k ap fèt, fòk nou aprann apresye bagay diferan yo. Paske lè atis ameriken yo ap mete Gucci, ap mete bagay yo moute stage, nasyon pa yo ap rele anmwe, nou menm ayisyen tou nou ladann, nou nan rele anmwe lan tou. Enben se menm jan lè atis pa nou yo ap fè efò sa yo, ap abiye, ap ba nou moute stage yo yon lòt jan, yo diferan, y ap ba nou prensip de imaj, de bèl bagay, nou sipoze apresye sa yo tou, montre yo ke nou konprann sa k ap fèt lan. Se pa kritike pou nou kritike, se apresye the fact nèg la ap ouvè pòt pou tout ti jèn k ap vini, ou pa bezwen kòmsi sanble avèk Gracia Delva, ou pa bezwen sanble avèk Pipo, ou pa bezwen sanble avèk Gazzman Couleur pou w pase nan HMI lan. Se sa misye ap montre nan mouvman pa l la. L ap montre w ou ka abiye jan w vle, fashion, bagay. Lè nou di nèg la abiye jan l vle a, se pa paske l abiye lèd ou l ap mal pase non. Nèg la abiye chè, l abiye chè, tankou gad yon ti bagay nan tèt mwen la, ou konprann sa m di w la, gad kijan m abiye. M pa oblije mete chemiz a kòl pou m vin chita la pou m fè yon ti videyo. So nou oblije, gen de bagay fò nou kapab konprann yo. You know what I'm saying? So gen de bagay fòk nou kapab konprann yo, lè yon atis ap evolye nan yon nivo ke nou pa abitye avè l, fò nou bay respè avèk sa. Nèg la fre, e Wid se youn nan moun k ap lage videyo la ki genyen plis bagay sou li nan moman. E pa djòlè, misye parèt, jan misye parèt nan game nan, se youn nan atis lè l moute stage pou l pèfòme ki gen anpil bagay sou li. You know what I'm saying? So sa se pa manti, se pa djòlè. Gade, so, se de Wid m t ap pale, m fin pale de Wid, e kòman nou menm, ou menm ki panse, si w panse m byen pale de misye, fè yon comment, si w panse m ta sipoze, you know, fè plis bagay, fè comment lan, mwen menm, m la pou kritik yo, m la pou m travay, pou m grandi. Si w pa kritike m, m p ap grandi. E si l bon tou, fò w felisite ke l bon pou m ka kontinye fè l. Ou konprann sa m ap di w lan, si w vle gen ti bagay m aranje, ou pale de sa, pou m kapab aranje sa. Gade, e yon lòt atis ou ta renmen m pale de, yon lòt atis ou ta renmen m di de twa mo de li, fè comment lan, epi mwen menm, m ap pale de li. Se la, se sa n fè, you know, andan griyen n ap bay blag nou, n ap ranse epi n ap fè sa nou renmen fè, you know what I'm saying? Se te yon But antouka, respekte talan, renmen sa yon atis ap fè. Lè yon moun new vin nan game nan, lè yon moun, m pa di misye new non, but lè w ap fè yon new bagay, lè moun nan ap fè yon bagay nouvo, fòk nou apresye l. Konn kijan l ye deja. Nou menm Ayisyen, li di pou nou apresye lè yon moun ap fè nou bagay, nou rete nan old bagay la, bagay sa yo. M te la. Ba l ankò.